Ou fè efò anpil wi men. Li ye frè m. Lavi pa fè kado. Pa gen jan yo pa ka travay non frè m. Menm yon bout pye w genyen ou ka travay. Men se motivasyon. Vamos, vamos! Anben, ok, ban m di nou sa. Ou wè travay, yon nèg ki manke yon men, l ap travay. Gen nèg ki bo gason. Gen nèg ki gen bèl rad. Gen nèg ki gen de men, gen nèg ki gen de pye, ki p ap fè bagay sa yo. Non, yo pito ap fè moun denigre yo, yo pito ap fè moun pale yo mal. Èske yon moun konsa, yon moun ka pale mal, pou ou ta va di nèg a sal. Nèg a sal, y ap fè travay pwòp. L ap fè travay pwòp. Men gen anpil nèg sou rezo a ki ap abiye bèl. Yo, menm avè yon moun ki pa konn ba yo pa ka pale non. Paske metye pa nèg sa yo se mandyan. Lè ou se mandyan, ou pa gen valè. Paske nenpòt moun ki te konn mete nan kwi w, i ka derespekte w. Èske ou san valè, w ap di se egzèse w ap egzèse metye w, enben metye sa, sa pa gen valè. Nenpòt moun ki egzèse metye mandyan, tout moun, menm moun ki pa konn ba w, ka derespekte w.